Pa egzanp, Fils de Dieu a, Fils de l'homme nan, il y a ce qu'on appelle Fils de l'homme, excusez-moi. Fils de l'homme nan, li atribiye a de pèsòn nan Labib. Premye moun ki te resevwa tit sa, yo te konn rele l Fils de l'homme, il y a ce qu'on appelle Ézéchiel, le prophète Ézéchiel. Lòske Bondye ap pale avè l, li di, Fils de l'homme, kanpe sou pye w. Fils de l'homme, pwofetize. Fils de l'homme, avanse. Fils de l'homme, kisa w wè? Fils de l'homme, èske zosman sa yo ka vini a lavi? Dezyèm pèsonaj yo konn rele Fils de l'homme, asavwa Jezikri. Pa gen amèn? Pa gen amèn? Sa se tèm ki atache, amèn wi, avèk, amèn, lòm nan. Men dezyèm tèm ki enterese m, oblije mwen rapid pou m ka avanse. M panse m ap pran 10 minit pou m di w sa m vle di w pou m voye w ale. Epi demen si Dye vle n ap kale bagay la. Tande byen, a ce qu'on appelle le cœur. Kisa kè a vle di? Pa egzanp, le cœur, yo rele kè a le centre de l'être humain. Yo konn di kè a tou, se sant emosyon an. Pa egzanp, gen anpil egare, gen anpil kannannan, gen anpil bègwè. Yo di konsa, O Jezi pa bezwen kò m, e kè m Jezi bezwen. M ap fè levanjil kè. Gon bagay yo pa konprann. Kè a se sant emosyon an. Depi Kris pran kè a, l ap pran kò a, l ap pran cheve a, l ap pran pye a, l ap pran dan an, l ap pran rad la. Ban m amèn mwen. Ban m bon egzanp. Pa egzanp, m pran kè madanm mwen, m ba l timoun, m fè l vin gwo, m abiye l jan m vle. Di amèn non. Amèn wi. M vire l tounen, m vire l tounen jan m vle, paske m pran kè a. Piske m pran kè a, m ba l pote non, m fè l depale. Ban m amèn mwen non. Sa m vle di pa la, si Kris pran kè w, li gon jan l ap fè w abiye, li gon jan l ap fè w mache, li gon jan l ap fè w pale, li gon jan l ap fè w kanpe. Amèn wi Bondye a. Levanjil kè a, se yon levanjil radòt li ye. Bib la di, Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même, l'esprit, l'âme et le corps. Ban m amèn mwen, ban m amèn mwen, legliz Bondye a. Sa vle di an dote tèm, e konprann nèg yo pa konprann sans kè a. Sans kè a ye. Dakò. Kè a nan kò li. Bon, gon otè ton pawòl. Li di nan yon moman konsa, m ap chante yon kantik. Yon kantik damou. Tande, yon kantik damou, li di sa kè m di. Lè di kè a se emosyon, wi. E kè ki te pa bouch ou. Ou se sant emosyon, sant enterè imen an. Sant enterè. Lòske Jezi pran kè m, li pran enterè m. Pa amèn?